bonjou, mwen di bonswa ak tout fanatik Maji Blan Gratis yo. Se yon plezi pou n antre lakay ou jodi avèk yon nouvèl videyo. Anpil moun ki pa t tande m, ki pa t wè m, gen de bon zanmi yo pa rele m ni ekri m. Se moun nouvo e k ap pale ansanm avèk mwen. E mezanmi m te gen pwoblèm, te gen moun mouri nan bagay goudou goudou ki te pase a. Ok, se sa k fè n pa t tande mwen. Dayè m pa fè videyo kòmsi se yon bagay m ap gen yon enterè. M fè videyo lè m kapab. Moun pa kab ap fòse m pou m fè videyo. Ok, zafè yon moun, si w vle abòne sou chanèl la w abòne, w pa vle w abòne, zafè w. Se mwen k ap ba w, e pa w k ap ban m. Se si w vle abòne, ou jwenn resèt gratis. Ou te konn ap depanse 15, 20 mil dola, ou pa depanse ankò, kounye a w ap geri gratis. Kounye a mwen m panse respè pa m nan fò w ban mwen l. Ok. Lè fini semèn nan m te twò okipe tou. M t ap manyen bloke moun k ap rele m a 11 è 30, minwi, 1 è di maten yo. M bloke tout, epi m efase nimewo a, m fini ak sa. Ok. Jodi a ou menm jenn fanm k ap plede depanse pou yon gason, li pa vle ba w kòb, li pa vle envesti sou ou. Men bouch li bon nan manje lakay ou pase chen. Ou konprann? Bouch li bon nan manje lakay ou pase chen. Ou konprann? Lè l ap manje, li niche tout dyòl li. Ou konprann? Ou ke mèt te aletranje, tout peyi kote w ye a, whatever, resèt m pral ba ou a ou ka fè l. Ok, nèg la pa vle depanse pou ou, li pa konn pri kilòt l ap desann yo, li pa konn pri soutyen, li pa konn pri dlo w ap lave tete w yo, paske gen nèg ki renmen souse tete anpil, ok, epi jodi a m vin montre w kòman pou fè nèg la depanse pou ou, tout sa w di l se sa, tout sa w di l se sa nèt, m garanti w, si resèt sa nou fè l li pa bon, dezabòne ak chanèl la, pa janm abòne avè m ankò, dezabòne avè m. Si nou fè resèt sa l pa mache. Men pa bliye, depi w gen règ ou pa fè l, depi w fèk sot gen règ ou pa fè l, depi w tande ou kòmsi pandan w ap fè l yon moun rele w reponn pa fè l. Depi w fè l byen l ap mache. Si w wè l pa mache konnen se mal ou mal fè l. Kisa w ap fè? Ou menm, yon nèg ap plede vin manje lakay ou, plede kouche w 24 sou 24, li pa vle depanse pou ou, li gen lòt fi lòt kote. Kisa w ap fè? Al nan yon mache, yon jou madi oubyen yon jou jedi. Achte yon wòb sou non nèg la. Lè m di w yon wòb la, yon wòb kòmsi moun nan renmen. Pa egzanp, gen nèg ki renmen wòb ki sere, lè yo wè reyon kilòt la parèt anba l, konprann, kap yo vle pran van. Ok, w achte wòb sa. W ap di wòb, se pa mwen m vin achte non. Se Jera m vin achte. Se Ti Klod m vin achte. Ok, se ba maji blan m vin achte. Ou lonmen non nèg la, pou tout sa m di l se sa k pou fèt. Machann konbyen w vann wòb la? 30 dola, lonje 30 dola ale, san grate tèt. Depi w fè w fè pri l pa bon. Ok l pa bon. Epi w pran wòb la, w ap mete l lakay ou. W ap mete l sou ou pandan w ap fè manje. Asyèt ou pral met manje pou misye a, w ap pran ke wòb la, ou siye l. W ap fè sa a wòb la pandan 7 fwa. W ap pran l, ou siye veso a epi w mete manje pou li. Ok? Nèg sa a, se nan fouk ou pou l rete. Tout sa l genyen se ou menm pou l bay li. Dezyèm resèt kòman w ka fè l toujou. Ou pral nan mache, w ap achte yon militan. W ap di militan, se pa ou m vin achte non. Se maji blan gratis mwen vin achte pou tout sa m di l pou l koube devan m, pou tout sa m mande l pou l ban mwen l, pou tout sa m ki pase l ap sere m pou l vin di m. Pou tout sa l ap regle fòk se mwen k pou konnen l avan. W ap rive lakay ou. Machann kòman w vann militan? 5 goud, lonje 5 goud la ale. Epi al lakay ou tou dwa. Si pa egzanp w ap janbe yon gwo kafou ki gen 3 tèt, ki gen 4 tèt, lage yon 5 goud ladan. Di kafou, si kafou pa bay, simityè pa ka pran. Ebyen apati jodi, Jera, se mwen k pou kòmande w. E pou fini, lè w rive lakay ou, fann militan an. W ap achte yon ti poud ki rele Samdi se sa. Mwen k pou kòmande w. Ban m kòmante. Samdi se sa mwen k pou kòmande, ban m kòmande. Ok? Se mwen pou wè. W ap achte poud sa yo. W ap achte yon ti siwo kann oubyen yon ti siwo myèl. Siwo kann oubyen ti siwo myèl. Pase kote k gen siwo, toujou gen fomi. Lè w rive lakay ou, w ap chache yon ti fèy papye blan, w ap ekri tout sa w bezwen anndan ti fèy papye blan an, w ap fann militan an, foure l anndan l. Pandan w fin foure l anndan l, ou vide poud yo sou li, kounye a w ap vide siwo sou li. Ou pral yon kote ki fre, nan mouda yon bannann oubyen yon kote dlo ap koule, kote militan an gen dwa pa pouri, konsa l gen dwa tou leve tou. W ap plante militan an tèt anba. W ap di maji blan gratis, mwen plante w la, tèt anba, se tèt anba pou ye devan m toutotan, sa m di w se sa pou w fè. Si m pa di w fè yon bagay, e kèlkeswa w ap soti w pral nan twalèt, cheri m pral nan twalèt, cheri m pral manje, cheri twalèt kenbe m, èske m mèt al twalèt, tout sa yo, nèg la sipoze di w sa. Ebyen apati de sa, w ap pran pòch li, w ap kontwole l epi w gen nèg ou pou lavi. Resèt sa w fin fè l, epi w ap byen mache, w ap byen pase oubyen m pa konnen jan yo konn di l la nan langaj bredjenn yo. Ou pa fè yon don a maji blan. Sa se ou menm. Sa se ou menm. E ou menm, e ou menm k ap wè l. Paske gen anpil moun ki aletranje, k ap vin plenyen ban m. Oh, Maji Blan, m peye nenpòt konbe tikè a 900 dola, e m vin antre ann Ayiti, m al bay yon moun fon travay mwen, m depanse 37 mil, m depanse 50 mil, m pa jwenn anyen, gade annik ban m yon ti resèt la, m kòmanse jwenn solisyon. Ou konprann? Tout sa e bobin. Ou konprann? Tout sa e nan bobin. E nan radòt w ap pase m. Pa pase m nan radòt. Si w ap fè yon don, fè yon don fini. Pa pase m nan radòt. Ok? Pa pase m nan radòt. Gen anpil moun ki pran pretèks, pran resèt nan men m, al fè afè pa yo, ri sodòm. Nèg k ap lage nimewo yo anba kòmantè yo tou. Lè fini tou, gen anpil moun k ap di m nan kòmantè kòman pou yo ka antre an kontak avèk mwen, yo bezwen nimewo m. Men m ap mande moun sa yo, èske lè maten lè yo leve yo pa lave je yo? Oubyen lè y ap gade videyo a yo pa gade ekran an? Nimewo k nan ekran an se nimewo m li ye wi. Epi w ap remande m nimewo m ankò? Epi yon vakabon menm menm klike anba kòmantè w la, li lage nimewo l, ou menm w antre an kontak avè l. Epi sa l vle, li fouye w oubyen m pa konnen, l ba w randevou oubyen l kidnape w, li sesi, li sela. Sa e nan ou menm. Sa e nan ou menm, pa vin plenyen ban m. Se sa k fè w wè m anvi dezaktive tout kòmantè. Apati jodi m ap dezaktive tout kòmantè pou lè yon bagay mal pase sou chanèl la, pou yo pa di se kote moun nan te vini, se sesi, se sela. E mwen menm, depi w wè m, kòm m pe bouch mwen. Sa k nan kè yanm e kouto k konnen, rèv chen ret nan kè l. Ok? Rèv chen ret nan kè l. Mezanmi medam, resèt sa m te pote l pou nou tou. Ou menm yon nèg tou ki gen yon fanm k aletranje, ki gen kòb, ou ka fè l pou li tou. Ou ka fè l pou li. Men aprè si w vle tcheke m, wa tcheke m. Si w pa vle tou, nan ou menm. Ou fè l pou yon mwa, pou yon ennan. Ou konprann? Ou fè l pou yon mwa, pou yon ennan. Se resèt sa m te pote pou nou mezanmi. Lapli toujou ap tonbe nan Baradè. E bagay yo vrèman grav. E m te gen yon timoun mouri, timoun 8 an, panno tonbe sou li. Bèl timoun cheve long. E m salye l nan memwa kote l ye a. Ok. E se te Maji Blan. Gratis. Gen moun ki rele m, gen moun ki ekri m kòman m ye. Gen moun lè yo rele w mande w kòman sante a ye, gen sesi, sela. Men gen moun, gen de zanmi w gen monchè, anfen. Anfen, anfen. Aktyèlman la, anpil lapli. Anpil lapli nan zòn e, nan yon ti zòn nan kapital la, nan Sendomeng. Ok, gen anpil lapli nan yon ti zòn nan kapital la, nan Sendomeng. Ok, m p ap ba non moun, m p ap bay non zòn nan. E Babara w a tcheke m aprè. Pa gen pwoblèm. M salye Dalèn kote l ap koute m nan. Dalèn se yon fanm ki fè yon jès. M p ap bay tout non l e m p ap di kote l rete. Valè Dalèn ki gen nan peyi a. Ou p ap konn ki Dalèn. M salye w Dalèn kote w ye a. Ou fè yon gran jès. Ok? Mèsi anpil. Paske si chak moun la a te bay, ann di 10 dola, pou m ta achte yon kamera ki vann 400 dola, ki vann 500 dola oubyen 700 dola, tonnè boule m, m t ap achte 50 kamera. Si chak moun k aletranje m konnen ki pale an Frans, ki Matinik, ki Gwadloup, ki Noudjèze, ki Tampa, Florida, ki Kanada, ki Boston, te bay 10 dola, ann di, ok, ann di 20 dola. M t ap achte nenpòt de kamera, trepye, tout bagay mwen, m fè estidyo m, epi nou jwenn mwen live. Nou t ap jwenn 4 resèt pa jou. 4 resèt pa jou. Men lè pa bon pa la, n a konnen enpòtans pa bon. Ok? Se sa k fè m lage videyo lè m kapab. Lè m pa kapab tou, m pa lage videyo. Epi moun pa mande m videyo. Moun k ap rele m 10è, 11è yo, m gen solisyon avè nou. Bloke imedyatman. Ou te mèt te fèt ekri m, m pa menm konn kote ou t ap viv. Ou te mèt t ap viv kote ki te gen lò. Ou rele m ta m bloke w. Ok? Dakò, babay, a la pwochèn. Byen fè resèt la, lè n ap fè l, epi lè nou nan wout tou, lè nou sot achte bagay yo, moun ap pa ret kan kanpe pale a moun. Antre lakay nou dwat. Depi w nan kanpe pale a moun, sa w sot fè a li tou deja pa bon, oubyen sa w pral fè a p ap bon. Ok? Dakò, mèsi, babay, a la pwochèn. Se te Maji Blan gratis. Nimewo m se 41 73 03 15. Li nan ekran. Mèsi.